Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti videyo sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti videyo. Avan m kòmanse, map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa, e pa bliye like, comment, share. Map di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou fè sa. Ebyen jodi an kisa m pote pou ou, mwen pote yon entèvyou pou ou avèk yon gwo tonton atis ki se Haitian Fresh. Comment, comment ça va? Ça va bien, merci. So, kijan ide fè mizik avèk Blaze One nan fè arive rive? Blaze One, kòmsi m te konn, m te nan Facebook ane pase a, m te di, m te mande pèp la ki moun yo vle m fè yon chante avè yo, epi tout yon bann moun t ap di, ou konprann, Blaze One, yo t ap di Phantom, yo t ap di Izolan, yo t ap di Princess Earth, so, epi m pa t gade apre sa, m pa t gade, m pa t tcheke sou misye apre sa. Epi m kwè youn nan zanmi m yo rele m, yo di m konsa, yo t avèk misye. Yo t avèk misye, so, Miami, epi yo, m al tcheke, m al tcheke, m t al tcheke mizik Blaze One, ou konprann, m t al tcheke mizik li, epi m wè se yon moun ki anpil, kòmsi misye gen talan, ou konprann, but e pa bagay de kòb, kòmsi li pa fè mizik pou l ka vin milyonè, li fè mizik pou l ka gon vwa, ou konprann, pou moun yo ka. Yeah, misye gen anpil talan vre. Misye se vwa pèp la li ye, ou konprann. So, lè m wè sa, depi w renmen Bondye, ou renmen mizik, ou renmen, ou fè bon mizik, epi ou se yon moun, ou gen, you got morals, ou konprann, kòmsi li gen, li reprezante peyi a byen, epi li respekte tèt li. So, lè m wè sa, m di, wè, m renmen misye anpil. So, menm lè a, zanmi m nan rele m, li di l avè misye, so m di, ok, we gonna meet up. E lè sa m te post, m vle siyen Blaze One. But, moun konsa ou pa ka siyen, kòmsi ou pa ka achte yo. So, e pa de kòb, m te kòmsi m te pral ba l 100 000 dola, 50 000, e sa moun te panse, but ou pa ka achte moun ki real. Yeah. Ou konprann? So, basically, sa m vle fè, nan tèt pa m, I want to take him where he needs to go. You know what I'm saying? Kòmsi n ap met tèt nou ansanm. Ok, èske se premye fwa nou kolabore? Yeah, premye fwa, premye fwa. Like, premye fwa, yeah, premye fwa. Nou, m bezwen nou travay ansanm kankou e gran frè l mwen ye, ou konprann? Epi nou pral travay konsa pou nou fè bon mizik, epi fè vwa misye vin gwo, gwo, pi gwo vwa ki gen Ayiti, ou konprann? Ok, so kounya la, pral gen gwo albòm ki pral sòti? Albòm? Nou pral, a nèg sa gen menm 150 chante poko sòti. Misye se yon nèg ki ka fè 10 chante nan 10 minit. Like, it's in him. Like, bay mizik la nan san misye li ye. E sa moun, e sa m wè. Kòmsi misye se yon nèg, li pa, ba yo vini sou li, ou konprann? Ba, gen de moun, gen moun ki konn jwe basketball, ki konn jwe football ayisyen, ki konn fè karate, misye konn fè mizik. Ok. So, ou gon mizik ke w fè mwen renmen anpil ki rele Sanzave, mwen renmen l anpil. Wi, Sanzave, bèl bagay. Mwen renmen l anpil, anpil, Mèsi anpil. Chante sa, e chante. E Sanzave m ye. Yeah. Ok, èske ou gen lòt single ki pral sòti avèk lòt atis? Yeah, m gen yon bann chante kòmsi m gen, m fè yo deja, but m pa, m se yon moun, m fè mizik pou fun, like, kòmsi pou m fun. M pa, m bezwen Blaze One. I want him to be number one. M bezwen misye the number one focus. E li menm, men menm si m lage yon mizik, m fè l pou moun yo, that's it, but m pa, e pa kòmsi m chita la chak jou ap panse de album. Like, lavi m se bon. M gen yon bon lavi deja. So, w ap lage, ou gen lòt single mizik w ap lage avan ane a fini tou? Yeah, m gen de ou twa, but m gen de ou twa. But m pral, misye gen yon lòt single pral lage la, avèk de gwo moun ke yo nan chante a. Moun Ayiti renmen, ou konprann, nou fè l, nou pral sipriz anpil moun talè. Yo deja ap travay sou mizik yo. But m pa vle di anyen jis lè mizik la fini, kounya m pral pale kaka lè l fini. Ok. So, èske genyen lòt moun ou gen featuring mizik ansanm avè yo, oubyen ou gen lòt moun ki ou pral featuring? I mean, m gen youn avèk Rich the Kid. Rich the Kid nan peyi ameriken, misye fè gwo mizik bò isi a. M gen yon gwo gwo chante single m pral lage a misye, but, ou konprann, like, nou n ap travay a nenpòt moun. Nou respekte nenpòt moun, nou, menm avèk Blaze One, nou pa gen yon moun nou chita nou di nou rayi, nou pa vle pa travay avè yo. Nou respekte moun. Si yo pa vle travay avè nou, yo pa respekte nou, e biznis pa yo. Paske nou pa bezwen anyen nan men moun, nou pa bezwen kòb, nou pa bezwen hit, nou pa bezwen, nou ka fè sa nou vle, so, but, n ap ba moun respè, si yo vle travay avè nou, n ap travay avè yo. 'Cause that's what it's about. Li sipoze be, moun sipoze unite. Like, moun sipoze travay ansanm. Men m pa janm konprann bagay sa, lè yon bann moun gen talent, epi yo gade lòt kòmsi yo pa vle travay a lòt. M pa janm konprann kaka konsa. Paske si w travay a moun, w ap fè plis kòb, epi l ap pi bon, l ap montre w respekte lòt, ou konprann? Mizik la, nou gen plis fan, nou gen plis fanatik. Ok. Mizik rap ayisyen, kijan w wè sa ap mache? Èske w wè gen ase kolabore kòmsi moun ki kolabore, atis yo, bagay sa yo? No, atis yo twò frekan. Langèt manman yo tout. Anbann nan yo, yo frekan. Ou konprann? Gen de atis mwen renmen anpil, but gen de atis, epi lè m wè yo, m ap di l nan figi yo. M pa vle di l nan bagay sa, paske moun pral pale. But gen de atis, lè m wè yo, m ap gade yo nan je, m ap di, e kaka w ye. Ou konprann? Paske yo gon ti buzz, on ti buzz Ayiti. Yo frekan, kòmsi yo pran pòz yo pi gwo ke moun yo. So, pa gen ase kolabo nan mouvman rap la, nan mouvman. Ah, tout moun e mouvman pa yo yo genyen. Yo gen mouvman pa yo, epi si y ap fè yon ti kòb, yo pa vle fè mizik avèk lòt moun paske yo panse lòt moun nan ap pran kòb yo. Kòmsi, ou konprann? Kòmsi yo pa vle ba lòt moun nan yon ti shine. Ou konprann? Kòmsi yo pè travay avèk lòt moun paske yo panse si y al fè yon mizik a moun, lòt moun nan ka vin pi gwo ke yo. Yon bann kaka. So, ou gen nouvo atis w ap fè pran lari a kòmsi ki anba, kòmsi w ap fè moute? Yeah, kòmsi m ka ede nenpòt moun ki vle l, kòmsi si yo vle, but m pa chita. Ou ka ede nenpòt moun, men w pa gen lòt ti atis ki anba level. Non, non, focus, focus kòmsi G shit e fanmi m, ou konprann? G shit, Ayiti, nèg sa yo make big noise. Nèg sa yo kankou frè m yo ye, si yo bezwen yon bagay, ou konprann? M la pou yo, like, Blaze One e priority. M pral prioritize Blaze One. Kòmsi misye top number one priority. Ok, a kiyès nan medam, nan, kòmsi nan atis fanm yo ta renmen kolabore oubyen avèk oswa lòt nèg rap yo? Kòmsi, moun konnen m toujou ap voye, m toujou ap di non moun mwen renmen, ou konprann, kòmsi m renmen Fentom, m renmen Izolan, m renmen Wendy, m renmen Princess Hud, m renmen Blandine, m renmen Ruthshelle, m renmen yon bann moun. Men si w ta fè yon mizik, kiyès ou t ap chwazi ladan yo pou mete sou albòm ou? Sa ki vle fè mizik avè m nan. So ou ouvè pòt pou tout medam yo? M ouvè pòt paske m pa fè mizik pou m ka manje ladan. Ok, ok, ok. Paske hit, on hit Ayiti, e pa fucking kòb li ye, paske moun Ayiti pa bay atis ayisyen valè. Kòmsi si w lage yon mizik la, l te mèt bon, ou ka fè de twa ti pwogram, kaka yo ba w 500 dola nan bouda w, 1000 dola, 2000 dola, w al met gaz nan machin ou, that shit ain't shit. Ou konprann? So m bezwen vin pi gwo. Ou bezwen pi gwo, ou bezwen fè mouvman ayisyen an pi gwo. M ta priye l pi gwo, paske m di w, si yon moun vle di m manti, yo te mèt vin di l nan figi m. Atis ayisyen pa fè kòb. Yo pa fè kòb. Epi m ap di l sa, si yon moun di e manti, vin moutre m kòb ou fucking fè a. Mezanmi, atis yo pral tande, so m panse y ap pran nòt, y ap konprann. Non, yo konprann sa, e pa manti m ap bay. Kòmsi, ok, gade, ou gen yon bann moun ki fè, kòman yo rele bagay sa, konpa, right? Gen yon bann moun ki fè konpa, kòmsi ka gen menm 10 moun t ap fè, sa t ap jwe gita, sa t ap jwe bagay. So, si yo bay nèg sa yo 5000 dola, e menm 10 moun ou pral bay kòb sa, apre sa, ou pral lakay yo a 1500 dola, sa e kòb li ye? Yeah. Sa e pa kòb. Ou te gen yon videyo ou fè like sou Facebook, kote w ap benyen nan yon tub, ou mete yon bonè. Èske se pou fun ou te fè sa? Pou fun, e gangster m ye. Lè w gangster, lè w boss, ou fè sa w vle. E moun ki pa boss ki fè sa moun di yo fè. Men menm, si m te met yon kilòt nan tèt mwen, menm m t ap fout met yon kilòt nan tèt mwen. M fè sa m vle. Oh my God. M mete sa e piti, yon bagay pitit mwen te nan, ou konprann, te nan bagay la, so m just mete l nan tèt mwen, m pa care sa l konn mete. M gon tifi, li gen 14 an, so lè m t ap benyen nan jacuzzi a, m fucking wè bagay la, m mete l nan tèt mwen. M pa t panse de tout tenten sa yo. M pa care. Je pa care, m fè sa m vle. Poukisa Haitian Fresh toujou ap di like gèt manman pandan w konnen gèt manman Ayisyen toujou gen pwoblèm a sa? Èske ou jis pa pran l kòmsi yon bagay ki grav oubyen ou konnen kisa l sinifye? Non, lè m di gèt manman, kòmsi m p ap di yon moun gèt manman yo. M Ok, e sa, m wè ou jis di l kòmsi yon bagay funny, kòmsi yon mo ayisyen li yo itilize l. Men gen anpil moun ki panse kòmsi se joure w ap joure moun lè w ap fè sa. Non, moun sa yo, yo bezwen fò y al lekòl, ou konprann? Like, m pa, je pa joure ankenn moun. Je di, gèt manman, kòmsi m di sa, m di gèt manman, men nan bouda w, gad on kaka, like, e pa legliz nou ye. Ou ka, depi m p ap joure a moun, ou konprann, m respekte moun, but si se on kaka w ye, satan w ye, m ap joure w. Wi, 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 wi. So, si w gen yon bagay pozitif ou t ap kite pou fanatik ou yo ki toujou ap swiv ou yo, avèk lòt moun ki poko ap swiv ou yo, ki ta renmen vin swiv ou. M ap di yo, si w ap swiv Haitian Fresh, w ap swiv on real, on moun kòmsi, on moun ki reprezante Ayiti byen. Yeah, ou reprezante Ayiti byen. Si w ap swiv mwen, si w ap swiv mwen, ou p ap swiv fake, ou p ap swiv fake. Paske pa gen yon bagay m di a dyòl mwen, m panse de, like, kòmsi on manti. So, m reprezante Ayiti nan gwo stage la, big stage la. Yeah, ou reprezante Ayiti. So, lè w wè m nan Facebook, m ap pale avèk Ayisyen, tout bagay sa yo, ou konprann? E poutèt, m konn, travay m ap fè a, moun ka pa wè l jodi a, but y ap wè l pita, ou konprann? Y ap wè l on lè. Lè Haitian Fresh, gade, lè m pa fè mizik pou Ayisyen nan peyi sa, ki moun ki lage mizik? Ankenn moun. Ou konprann? Sanzave nan BET. So m pa ben, like, that's the biggest shit you could have. Your video nan BET. E pa bay, e pa bay. Yeah, e pa Sky. Yeah, gen Ayisyen. Mwen, pou mwen menm se gwo bout tonton atis, mwen rele w aske w se on atis ke m tande mizik ou anpil. Sitou mizik Sanzave a, epi mwen renmen pèsonaj la, mwen renmen atis la anpil. Ou e gwo bout tonton atis mwen rele w. Yeah, like, m just, te m di w, nenpòt bagay m fè l, m fè l gwo. Ou konprann? M fè l gwo, but m fè l pou fun. M fè l pou fun. Like, tout atis mwen di w mwen renmen yo, m renmen nèg sa yo vre. Kòmsi, like, si m wè yo, m al sou yo. Yo pa, kòmsi gen de Ayisyen, atis, lè m wè yo, gen, y ap gade m, m ap gade yo. Kòmsi y ap pran pòz, y ap pran pòz, te m wè ki moun ki pi gwo, t ap vin sou lòt. Men m konn ki moun mwen ye, so m ka say what's up, ap di w kòman w ye. Ou konprann? Epi, it's just, gen de twa nan yo ki just chèlbè. Yo twò chèlbè, ou konprann? Kòmsi yo pran pòz yo twò gwo, yo twò gwo pou peyi a, y al back Ayiti, y al make on bann fo Gucci nan bouda yo, ba y achte nan New York, nan pèpè yo, m pa konnen, yo y al Ayiti, y al pran pòz yo milyonè devan malerèz yo, m pa renmen sa. Ayiti ou soti, ou konprann? Lè w al Ayiti ou sipoze al pale a moun yo, al ede, al wè sa w ka fè kòm atis. E pa kòmsi w ap vin moutre yo, men m gen kòb pase w, m pli, gen pli, pa bon. Ebyen frè m kontan wi dèske m te di w pou te vin nan show a, ou pat neglije sa w te vle, ou te asepte vin nan show a, m kontan anpil wi frè m. Ah, come on, sè, e sè m ou ye men m pa konnen w, depi Ayisyen nou ye, e menm san nou ye, ou konprann, w ap fè sa w ap fè a, m ap fè sa m ap fè a, so nenpòt bagay nou ka fè ansanm, n ap fè l, e poutèt sa, ou konprann, m pi renmen fè entèvyou sa ke m ta fè yon Double XL, yon Source Magazine, gwo kaka, m pa renmen bagay sa yo, m pi alèz ap fè sa m ap fè avè w la. Enben m p ap kenbe w twòp non frè m, m ap di w yon gran mèsi dèske w patisipe nan show a, mèsi. Di l an fransè, di l an fransè. Ah, m pa pale fransè. Pourquoi? Pourquoi tu pas parler français? Je ne parle français, je ne parle pas français, so. Je parle créole. Ou pale fransè kaka menm jan avè m? So, m kontan frè m, m p ap twò kenbe w, mèsi anpil anpil dèske w te aksepte. Mèsi, mèsi cheri. N a wè, men nan bouda w.